Men 2 rezon ki fè ou dwe reyisi lavi w. Premyè rezon ki fè ou dwe reyisi lavi w, se paske ou sòti twò lwen pou te rive kote w rive la jodi an. Ou te fè twòp sakrifis pou w rive kote w rive la jodi an. E ou te pran twòp imilyasyon avan w rive kote w rive la jodi an. Se sa k fè ou dwe reyisi lavi w, ou pa gen dwa dekouraje, malgre tout fatig, malgre tout dekourajman, ou dwe kontinye paske ou te pran twòp imilyasyon. Ok, e m vle raple w tou, ou pi prè ke w pi lwen. Dezyèm rezon ki fè ou dwe reyisi lavi w se paske lè w pòv ou pa kapab jwi les merveilles de Dieu. Lè w pòv ou pa kapab kontanple la gloire de Dieu. Lè w pòv, tout bèl bagay Bondye kreye ki sou latè, ki atravè lemond, ou pa kapab jwi yo paske ou pa gen mwayen pou jwi yo. Donk, lè w fin jwenn avèk gras Bondye, lè w fin jwenn avèk favè de Dye, ou bezwen travay di pou atenn objektif ou, ou pa dwe dekouraje. Donk, pawòl sa a se yon bonis pou ou menm ki te rive jiska lafen. Mwen deklare sou lavi w, se pou w atenn objektif ou, o non de Jezi. Mwen deklare sou lavi w, se pou w jwi les bienfaits de Dieu, les merveilles de Dieu, dans le nom de Jésus. M deklare nan la, m deklare sou lavi w siksè, mwen deklare sou lavi w gras, mwen deklare sou lavi w favè o non de Jezi. Si w kwè sa, si w kwè y ap akonpli sou lavi w, di mwen resevwa l o non de Jezi.